Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi e jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou chak ki la nan yon lòt videyo. Videyo jodi a se kote m pral pataje yon resèt ansanm avèk nou pou moun k ap touse sèk, moun ki gen grip. Nou konnen depi tanperati a chanje, gen anpil moun ki malad paske gen defwa imin sistèm moun nan pa travay byen. Ok m pral pataje yon remèd ki vrèman efikas ansanm avèw si tout fwa ou son moun ki konn ap touse sèk oubyen ou touse lèw touse pa gen anyen ki sòti li fè gòj ou fèw mal gòj ou anfle tout sa oubyen tou si ou son moun lèw touse tou ou ba gen bagay ki sòti remèd sa se pou ou menm ok wap gade la wap bezwen 2 grenn lay. Yon sitwon, m pap sèvi ansanm avèk tout sitwon an, m ap pran mòso ladan l. M ap bezwen 3 moso kanèl. M ap bezwen jiwòf, safran, siwo myèl, epi dlo. Zonyon an pou kont li, se yon remèd ou kapab fè san ou pa mete lòt bagay sa yo ladan l. Ou ka fè l pou kont li. Wap pran yon zonyon, li pa bezwen zonyon mov, depi se yon zonyon li ye, depi se zonyon. Wap koupe l an 4 mòso. Wap pran yon ti bidon dlo konsa, epi ou mete l bouyi pou 15 minit. Epi ou bwè yon tas konsa. Ebyen ou konn ap fè w mal, si lè ou touse gòj la fè w mal, oubyen si ou santi ou pral gen rim, ou ta vle koupe rim nan, ou kapab fè te zonyon an. Kounya la nou pral fè preparasyon jenjanm, lay epi kanèl ansanm avèm. Mwen pral kale jenjanm lan epi map tounen. Yon lòt bagay ou kapab fè ankò si ou son moun kap touse sèk, ou te mèt te genyen tous sa pou kenenpòt 4, 5 an, ou pa janm ka jwenn solisyon ansanm avèk tous la, tout sa ou fè anyen pa mache, ou kapab ale nan yon pye kalbas oubyen ale nan yon mache kote yo vann fèy pou te, achte yon pake te, yon pake fèy kalbas, epi lè w vini, pile l nan pilon. Lè w fin pile l nan pilon byen fen, kounye a la ou koule l nan paswa ou pran ji a ladan l. Ou mete yon ti dlo tyèd sou dife, apre sa ou mete l nan yon tas, kounye a la ou mete yon kiyè ji fèy kalbas la ladan l. Fè l pou 7 jou. Epi, w ap jwenn solisyon ansanm avèk tous sèk la ke w genyen an. Kounye a la, mwen pral ajoute bagay yo pou m kapab fè te a. Kounye a m ap mete dlo. M ap mete 7 grenn jiwof. Ok, kounye a la mwen pral mete l sou dife. Te a fin kuit. M ap mete yon kiyè ji sitwon ladan l. Yon kiyè siwo myèl. Kounye a la, m ap ajoute yon ti safran ladan l. M p ap mete anpil. Yon ti pwent nan kiyè a. Men ni.